Mesdames et messieurs, salut. Jodi a ankò, mwen vin kontinye ti pawoli ke n te kòmanse, ti kozri ke m batize Delimite tèt ou. Zanmi m, jodi a m ta vle di w, oubyen m ta vle raple w ke yon andikap se jis yon andikap, epi se tou. Pa kite anyen andikape w. Ou dwe mèt tèt ou antanke sitwayen, antanke moun. E se filozofi sa m sèvi avè l pou m te avanse. Nan epizòd 1 an, mwen te ban nou kijan sa te kòmanse. E mwen te ban nou tou kijan mwen te aksepte kondisyon an ki te kreye osi yon kwayans marye avèk yon konfyans nan mwen menm. Wi, li pa t fasil ditou. Li pa t fasil, li te vin pi difisil, sitou akoz de anviwònman m. Men, dèske m te konnen sa m te vle, dèske m te deja fè yon jan pou m aksepte nouvèl vi sa ke m ta pral twouve m ladann nan, van ze mare, anyen pa t ka vire tèt mwen, anyen pa t ase gran pou te fè m vin pi mal nan yon sans pou m ta menm rive lage. A laj ke m te ye, m te vin rive konprann nan nivo mwen, lavi. Lavi se yon chwa. Nou gen dwa fè chwa pou nou avanse oubyen nou fè chwa pou nou kanpe pa rapò a yon sikonstans, pa rapò a yon pwoblèm. Men, desizyon an toujou nan men nou. Efektivman, lè m vin reyalize ke se vi m, sitou apre ke doktè Ojens, sonje m te raple n sa, ke n te ale Lenbe, ki te di ke m pa t ap mouri antanke lòm, bagay ke m pa t kwè ladan l tou, paske m te mete nan tèt mwen lè a potko rive pou mwen. Li te di apre dezan, l a wè sa k ka fèt. Efektivman, dezan vin rive, doktè a di genlè bagay la pi konplike ke jan l te panse a. Lesansyèl, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. M te gentan vit konprann ke definitivman se vi m. Chèz woulant mwen an pral vi m. M pral oblije chèche yon jan pou m adapte mwen. E se la tou dezyèm epizòd lan pral kòmanse, kote m te vin chèche yon jan pou m adapte m a nouvèl vi sa, apre ke m te fin aksepte li. Nan akseptasyon sa, m pral vin adapte m. De adaptasyon sa, m pral vin gen yon detèminasyon pou m avanse. E pou m te avanse sa, mwen te bay tèt mwen yon objektif. Objektif la pa t lòt bagay pou m te viv. Paske an verite, lavi pa plis ke viv. Ou gen dwa gen lajan, ou p ap viv. Ou gen dwa ap soufri, w ap viv. M te vle mwen menm nan mitan soufrans mwen yo, viv. Avèk espwa tou nan mwen menm, batay mwen an ta kapab sèvi pou ede yon lòt moun ki te ka twouve l nan sitiyasyon parèy epi ki te vle lage. M te vle sèvi kòm yon modèl, kòm yon egzanp, non pa paske m pi bon, pito paske m ta kapab di m kreye yon mwayen pou m ka konbat sa anpil moun te wè tankou yon fen. Wi. Nan mitan soufrans ou yo, nan mitan doulè ou yo, nan mitan desepsyon yo, nan mitan maladi ou yo, dènye mo a toujou nan men ou, apre Bondye. Bondye ban nou chwa sa. Chwa pou nou chwazi pou n kontan oubyen pou nou chwazi pou n ap soufri avèk yon bagay ki vin tou natirèl nan vi nou oubyen yon bagay tou nan mank deksperyans nou, nan frivolite nou, nou rele vin jwenn nou. Men, m vin konprann ke pwoblèm ak difikilte, soufrans toujou vini avèk opòtinite a. Opòtinite a toujou nan mitan yo. Se nou menm pou ki chèche yon jan pou n chèche posibilite a nan negativite a, opòtinite a nan negativite a. E se sa m te fè. Mwen adapte m, mwen detèmine e mwen gen objektif. E m konnen mwen t ap rive yon jou kanmenm. Natirèlman, kote m rive jodi a nan vi m, mwen pa t wè l. Mwen te konnen m t ap rive yon kote, men pa osi lwen. Pa osi lwen. Pa osi lwen. Se konsa, nan soufrans mwen, mwen vin aprann renmen moun plis. Mwen vin aprann respekte moun plis. Mwen vin aprann kwè nan pwochen mwen plis. Mwen vin aprann valorize moun plis. Pandan ke anpil moun t ap devalorize m antanke moun, pafwa nan mitan pwòp fanmi m, nan mitan pwòp zanmi m, mwen menm, mwen te vin lage m nan mitan lavi a pou m konpwann reyalite a pa lòt bagay ke se viv. Viv, viv. E antanke moun, m oblije viv ak moun. Mwen eseye konpwann moun pou m vin pi moun chak jou. Se konsa, gen anpil moun ki te ede m sou chemen sa. Mwen adapte m chak jou avèk tout sitiyasyon. Sa a rive, jodi an, mwen te gentan gen yon lòt mwayen pou m te adapte l a li menm, pou m te adapte m a sitiyasyon an. Paske mwen an kontwòl. Depi lè m te deja aksepte ke mwen m se yon nèg k ap viv sou yon chèz woulant, ke m se yon nèg k ap viv avèk yon defisyans, mwen deja konnen gen anpil lòt bagay ki te kapab vini avè l. Men, san manti, gen anpil bagay ki te vini ke m pa t wè yo. Men Bondye te ban m anpil konpreyansyon pou m te aksepte yo e chèche yon jan pou m te travay ak yo. Nan sitiyasyon sa a, mwen te vin aprann tou pou m di mèsi. Mwen te vin aprann pou m konnen yon moun ki la pou ou, se pa on obligasyon, men se yon ak de lanmou, konpreyansyon. Se sa k fè, mwen pa janm sispann di moun mèsi. Mwen pa janm sispann gade dèyè. Paske pa ka gen jodi si pa t gen dèyè. Pa ka gen jodi si pa t gen yè. P ap janm gen demen si pa gen jodi. Pou m te rive la, anpil, anpil moun te travay pou sa. Anpil, anpil moun, san ke yo te ka pa menm konprann, ede m arive pou m vin moun ke m ye jodi a. Kèlkanswa gwosè sakrifis, kèlkanswa gwosè sèvis moun sa te rann mwen, mwen pa t janm bliye l. E mwen pa gen dwa bliye l. E se yo ki fè m de jou an jou vin pi moun, de jou an jou ede moun plis, de jou an jou gade lavi a nan yon lòt fason. M sonje gen yon ti pitit ki te rele Charite. Charite se yon timoun ke paran l t ap viv andeyò, men k te remèt li lavi l. Li te vin rete nan lakou kote m te ye a. Mwen te abite nan yon kay balkon. Mwen te nan dezyèm etaj. Yon jou, pa t gen pyès moun ki te disponib. E m santi m ta bwè yon ti dlo. Mwen rele, pyès moun pa t tande. Se konsa, m tande pòt mwen an frape tou piti. Lè m di moun nan rantre, se te Charite ki te tande m lè m t ap rele. Moun, e ke pa t gen moun nan. Mwen te panse pa t gen pyès moun, poutan li te tande. Li monte, epi li di m, ou te bezwen yon bagay? M di l wi. Ou ka pran yon ti dlo pou mwen, silvouplè? Li te ale, li te pote dlo a pou mwen. Anpil moun te kapab di, sa pa anyen. Petèt, pou ou li ka pa anyen, pou moun sa li ka pa anyen, men pou mwen menm, se te pi gran kado, pi gran bagay, pi gwo bagay ke l te kapab fè pou mwen jou sa a. M pa konnen sa k te ka rive m. Alò, ou panse m pral bliye jou sa? Jodi a, mwen pa wè Charite pou m kapab di l mèsi. Men chak lè m ede yon lòt moun, se Charite ki parèt nan tèt mwen. Non l di l sa l ye, poukisa li te pote non sa, petèt. Chak lè mwen fè yon bagay pou yon moun, chak lè mwen ede yon moun, se Charite ki nan tèt mwen. Paske piti kon l ye, l ap sèvi. Petèt gen moun ki ka pap janm konprann sa. Petèt gen moun ki prefere rele yo engra paske yo pa janm sonje ki kote yo sòti. Yo pa janm vire gade dèyè pou wè konbyen moun, konbyen ti Charite ki te la pou yo, pou te ede yo. E konbyen fwa yo menm tou, yo gade dèyè pou yo ede konbyen ti Jozèf, konbyen ti Mari. E se yonn nan misyon ke m bay tèt mwen, pou m ede, pou m sipòte lòt, e m pa bezwen konn moun yo pou m ede, pou m sipòte. Nan menm espri sa a, m te pale de moun ki pa konnen ki jan yo ede, oubyen nan pwòp fanmi m, moun ki t ap eseye devalorize m, oubyen pa t wè nan mwen tankou yon moun ki te gen yon espwa, pa t wè nan mwen yon moun ki te ka vo fanmi nan oubyen sosyete a anyen. Anpil lòt moun ki pa t konnen m tou, vi ke sosyete nou an baze sou eksklizyon. Se konsa, m gon lòt moun tou ki pa zanmi mwen. E m pa kwè tou li menm sonje koze konsa non plis. Men pouvi ke fason ke l te konpòte l anvè mwen menm nan epòk sa a, nan sikonstans sa a e nan peyi sa a ke n te ye ki rele lakay nou, pou mwen se te yon gwo bagay. Mwen te adapte m ase byen. E se konsa tou mwen te vle rantre m piti piti nan sosyete a sosyalman. Rantre m nan sosyete a sosyalman, se jis m t ap chèche lavi. M t ap chèche yon rezon pou m bay vi mwen. M t ap chèche yon rezon pou m bay tèt mwen, pou m respire chak jou. Se konsa, te vin genyen yon konkou ki te lanse nan vil la. Yon konkou kote pou n te pale de dwòg. Kijan dwòg la se yon fleyo ki kapab derasinen lavi yon lòt. Epi m te deside m di m ap patisipe nan konkou a. Ou pa fon ide. Moun m panse k te ka ankouraje m, se yo menm ki te kanpe ankò pou te di m vèkèlè e ke se tan pèdi. M pa kwè yo te janm rive konpwann nan ki kontèks ke mwen m te vle fè l, poutan yo te dekouraje m. Etandone m te deja aksepte kondisyon m, etandone m te deja kreye yon konfyans nan mwen, yon kwayans tèl, etandone mwen vin adapte m a tout sitiyasyon, etandone mwen vin gen yon detèminasyon pou m avanse, pou m viv, pou m pa kite, m ta kapab di, obskirite, egoyism viv nan mwen menm, oubyen pou m ta kite sa moun ap di akoz de mwen menm m ap viv sou yon chèz, akoz de andikap mwen, pou m ta kite yo kloure m pi plis toujou nan yon kwen. Objektif mwen te gran. Mwen deside m ap patisipe. Mwen reyini de twa zanmi ki jwe gita, ki jwe bas, ki jwe batri, e mwen menm, nan sousi pou sè m te toujou ede m a bliye sitiyasyon mwen, mwen te aprann jwe gita. Se konsa, zanmi yo kòmanse vini, n ap repete. Men se te epòk blakawout tou souvan, nou pa t ka avanse pi lwen. Men kòm m te deja ap depanse lajan, mwen di mwen p ap kanpe paske m gen yon defi pou m leve. Mwen deside montre moun yo ke detèminasyon yon nonm pa gen anyen k ka kenbe l jou nonm sa oubyen fanm sa deside pou li avanse, sitou avèk yon objektif ki klè devan l. Se konsa nan yon pyano, kibòd ke m te prete, nan manyen bouton, manyen bouton, mwen vin jwenn yon melodi sou li. Epi lè sa a, m te gen yon kouzen m ki te la avè m, ki rele Frannzi. Mwen di Frannzi, sa w panse de ti mizik sa a? Frannzi di, men wi, li bèl wi. M di, anben, sa w panse? Fredone yon ti bagay sou li pou wè. Frannzi di, m pa kwè m kapab non. M di, a monchè, eseye. Kouman w pral fè konnen si w kapab si w pa eseye? E se yonn nan kalite ki lakay mwen tou, Bondye ban mwen. Mwen pa janm pran non pou yon repons. M toujou chèche fè efò ke sa merite a jis pou m wè si efò m nan p ap rive. Se konsa, Frannzi koute m. Epi li kòmanse fredone. Nan fredone fredone, mwen vin twouve pawòl pou m mete sou li. E se konsa mwen konpoze yon mizik kote m te pwal voye nan konkou a depi lakoloni. N ap fè fas ak lavi. Te toujou gen kè di, moun ki vin pou detwi. Yon pakèt strateji. pou ravaje lavi, k ap detwi bon sèvo pou sispann reflechi. Frandy kontan. Li mande m kilè m gentan fè pawòl sa yo, kote yo soti. Detèminasyon yon nonm pa gen anyen l pa ka fè. Se konsa, mwen anrejistre mizik avèk 4 lòt zanmi, se te Frandy, Doudou, on fi, Ti Ari, ki te chante yon seksyon rap sou mizik sa, avèk Bendonè, yon zanmi Frandy, se te yo 4 la. Nou anrejistre l e nou voye l. Men jiskela toujou, tout moun te di m, anpil nan yo te di se lajan gate, lajan pèdi, kòm m pa gen anyen pou m fè, degaje m. Men mwen m konnen objektif lan, m t ap reyisi kanmenm. Paske m te vle montre yo se nan pye m malad, e pa nan tèt mwen. E se tèt ki pote kòb. Ou menm k ap tande m la a tou, ou dwe toujou fè yon jan pou genyen yon objektif. Adapte w a tout sitiyasyon. Dabò, nou se lòm, nou deja konnen depi apre peche, nou sijè a tout bagay. Kèlkanswa sa ki rive an, resevwa l. Natirèlman, antanke moun, antanke lòm, lè sa premye rive n, l ap sakaje n anpil, tankou mwen menm, mwen te konn kriye anpil, timoun ke m te ye. Lè m ap gade sa k ap pase ozalantou m, moute desann yo, m te konn kriye. E apre, mwen te vin aksepte kondisyon m. Mwen te vin konpwann lavi. Mwen te gon kwayans. Mwen te devlope yon konfyans ki te vin ban m yon adaptasyon fasil nan yon sans ke pyès moun pa t ka konpwann. M te detèmine paske m te di fò m pote laviktwa sou nouvèl vi sa a e m te gen objektif klè. Se konsa menm moun sa yo ki te di m pa t ap janm anyen, jou yo t ap bay rezilta nan radyo, kote pou yo bay 10 finalis yo ke yo chwazi nan mitan 32 patisipan ki te patisipe nan konkou a, yo te pi kontan pase m lè yo te vin di m men yo bay non m nan radyo a kòm yonn nan 10 moun yo. Y ap fete, mwen menm, mwen jis kè kal, paske m te deja konnen ke m t ap ladan l. Kwayans, konfyans, detèminasyon, objektif, pa gen anyen ki ka bat sa a. Se konsa, 10 finalis yo pral reyini nan yon spektak ke yo te òganize nan oditoryòm Kolèj Nòtredam. Jou swa sa, se lè sa m pral fè eksperyans ke m te pale n talè an, kote pafwa on moun kapab fè yon ti aksyon anvè ou menm, pou moun nan l ka pa konprann anyen, li ka jis li menm, petèt se natirèl, petèt li te jis fè l konsa, petèt konsa tou li te ka fè l pa amou oubyen pa moun ke li ye a. Se konsa la yo te rele m pou m te pèfòme. Atis mwen yo te deja kanpe devan pou yo te chante, se te an playback. Te gen yon gwoup spesyal ki t ap jwe nan sware a, ki te rele Kazak. Lè yo te rele m, avèk anpil jantiyès, avèk anpil respè, mwen te wè Arly Larivière ki te ap deploge kibòd pa l pou l te ban m mete pa m, pou l te ploge pa m pou mwen. Kote li t ap mande m kisa m vle, kòman m vle li ede m, kòman li ka ede m. Avèk tout, m ta kapab di, imanism li lakay li, tout, m ta kapab di, nan epòk sa, Arly se te yon timoun, m ta kapab di tou. Men pou mwen menm, li te montre yon gran ak de, m pa ka di konpasyon, men de respè pou yon moun. M pa menm kwè Arly ka sonje koze konsa. M ap pale de bagay 90. E li te make m. Nan epòk sa, sosyete n nan, pou moun sa yo, an tèm de yon moun k ap viv avèk yon andikap oubyen yon andikape, jan n ta rele yo, jan yo te konn rele yo, oubyen yon kokobe kèlkonk, petèt yo te ka wè m la jis a, sa a la. Men fason l te resevwa m, fason l te apwoche m pou l te akomode m, jou swa sa, sa te fè m plezi anpil e mwen pa janm bliye sa. E se konsa tou, si se yon bagay mal li te fè, m t ap sonje l. Se konsa nan konkou, konkou a vin fini, tout pèfòmè yo fin pèfòme, y ap bay klasman e ke m te vin nevyèm sou dizyèm, sou 10 moun yo mwen te nevyèm, e Tonton Bicha ki te fenk ap parèt te dezyèm nan konkou sa. Moun ki te di m p ap janm anyen yo, fete pase m. Moun ki te di kote ata mwen tou a te fete pase m. Men mwen, m te pote yon sèl viktwa. Se pa t nevyèm pri a ki te enterese m. Se te viktwa ke m te pote sou yo, sou enkonpreyansyon yo, sou imilyasyon yo, sou diskriminasyon yo, sou ridikilizasyon ke yo te konn ap fè, ke yo te fè de mwen lè m te deside pou m te patisipe an. E detèminasyon m te pouse m a patisipe e mwen te yonn nan finalis yo. Se pou m di n, pafwa nan lavi sa, nou pa dwe kite anyen dekouraje n. Ou dwe fè efò chak jou, kèlkanswa moun ou ye a. Fè byen toutotan w kapab, ke l te pou yon timoun piti, ou pa janm konnen timoun sa sa l ap devni. E petèt timoun sa ka se li ki ouvri pòt ke ou bezwen ouvè depi lontan an. Kle a ka nan men l. Se sa k fè ou pa dwe janm inyore on moun ki sou pasaj ou. Toutan ou ka ede, se chèche. Chèche pou w ede. Pa jis kontante w ke ou wè ou pa kapab epi ou pa fè yon efò pou wè kijan ou te ka toujou, ou ka pa ka ede nan moman an, men konsa ou ka chèche kreye yon mwayen pou w ede. Petèt nou chak se yon satelit. Nou chak ki la se satelit yon lòt. Ann sispann di ke n pa kapab. Ann kreye, ann fè efò pou n wè ki jan nou ka rann mond lan pi fasil. Mwen menm, avèk andikap mwen an, de kote m sòti, de soufrans mwen yo, de diskriminasyon mwen yo, de enkonpreyansyon yo, mwen vin moun ke m ye jodi a. E m di Bondye mèsi dèske li fè m vin moun sa. E chèz sa ki vin nan vi m nan, mwen kwè li te vini pou yon byen. Paske moun ke m vin ye a, se si ke m te ka pa moun sa si m te sou de pye m. Natirèlman, m pa di yon moun ki gen de pye l koupe l epi chèche chita sou yon chèz. Chak moun gen dimansyon yo nan vi sa. Se konsa, de akseptasyon mwen, de kwayans mwen, e de konfyans mwen, de adaptasyon mwen a nouvèl vi sa, de detèminasyon m antanke yon nèg k ap viv sou yon chèz woulant, yon nèg k ap viv avèk yon andikap, mwen vin gen yon objektif pou m te rive, pou m avanse. E se konsa, nan twazyèm epizòd la, m pral montre n kòman objektif sa m te deja bay tèt mwen depi Ayiti an, ki kote li mennen m e ki kote m ye jodi a avè l. Se konsa, Mwen menm k ap pale avè w jodi a sou chèz mwen an, m se yon pwofesyonèl. Mwen marye, mwen gen pitit. Mwen se pwofesè. M ap viv avèk pwofesyon m. M pa viv pou fanmi m sèlman. M pa viv pou tèt pa m sèlman. M pa viv pou kominote kote m ye a sèlman. Mwen viv pou tout moun ki oktwaye m oubyen pou tout moun ke sipò mwen, èd mwen kapab ede vanse. Se konsa, avan m te rive la, m te genyen pou m te rantre Ozetazini. Men anpil moun te di, Kibò sa pral posib? Paske fò m di n, manman m te pati depi lontan. Frè m te deja lòtbò, ti frè m ki t ap viv ansanm ann Ayiti, ki te vin separe avè m akoz de maladi m, li te vin vwayaje, mwen m te rete. Tout sa toujou pa te afekte m, mwen te di, tou pa m nan poko rive. Lè pou l rive a, l a rive, e si l pa janm rive, li p ap rive. Anyen pa ka detounen m paske m gentan fè tèt mwen si sa a se vi m, m ap viv avè l. Se konsa m vin al Pòtoprens, yo ban m randevou anbasad. Anpil moun te di, vè kèlè? Efektivman, yo ban m refi. Refi sa a te vin karakterize pou mwen yon lòt oryantasyon kote m te gentan bay tèt mwen pou m chèche yon mwayen pou m viv nan peyi m. Avèk tout andikap mwen an, mwen te kòmanse ap chèche mwayen kòman pou m chèche metye pou m travay, pou m fè vi m nan nivo pa m, nan nivo peyi a tou. Se konsa nan pandan m ap degaje m pou m chèche debouye m, yo vin ban m yon lòt randevou. Efektivman mwen ale, lè sa yo ban m viza. Mwen kontan dèske m te jwenn viza. Men kontantman sa a se te pou m te vin wè doktè, petèt m te ka konnen ki koz ki koz ki te koze sa. Efektivman, mwen kite Ayiti 14 me 94. Nan èpòt Kap Ayisyen pou Miami. Lè m rive kòmanse wè doktè, doktè yo etone pou yo wè m nan nivo vètèb mwen andomaje a, kòman m fè endepandan konsa, kòman m fè gen tout kouraj sa a, kòman m fè gen tout angouman sa a, kòman m fè ap viv avèk tout vivasite sa a, yo di m yo poko janm wè sa. Yo fè tout tès posib, yo pa ka wè ki koz. Lè sa a m sonje te gen yon doktè meksiken ki te mande m nan kisa m kwè. M di m kwè nan Bondye. Li di m, Mesye Noël, kontinye viv vi w paske ou s on ka espesyal. E se de la tou kounye a, objektif ke m te deja bay tèt mwen depi Ayiti a, m pral mete l an aplikasyon pou m vin rive moun ke m sot dekri nou la talè a. Kote kounye a, men moun sa yo ki te konn wè nan mwen yon ti anyen, yo oblije koulye a ap rele m Mesye Noël. Paske, avèk lèd de Dye, mwen fè yo konpwann lavi sa a, l ap fini, se lè nou menm nou deside di li fini parapò a yon maladi, parapò a yon andikap k ap ravaje n. Paske nou an kontwòl. Delimite tèt ou. Aksepte kondisyon w. Kwè nan tèt ou. Kwayans ou. Adapte w. Detèminasyon w ap objektif ou. Pa gen limit ditou. E pa gen yon kote li p ap mennen w. Avèk objektif ou, w ap rive yon jou kanmenm. E se la m ap met fen nan dezyèm epizòd lan. Twazyèm epizòd la, mwen swete ke li pi kout. Men, tèlman gen koze pou m ta di n, mwen panse ke de premye a dezyèm nan ka ban nou yon ide de kote m soti e kote m ye jodi a e kote m pwale. Ka ba w yon ide kijan ou kapab kòmanse konprann reyalite yon seri de bagay ki te konn ap pase otou de ou menm. Petèt, ou ka fè yon ti ajisman tou piti e se rèv mwen sa. E se pou sa tou ke m fè ti kozri sa a. Petèt, m pa di m kapab chanje lavi w. Mwen pa di m ap ba w leson, men m senpleman, enbleman ap pataje ti eksperyans mwen avè w, jis pou m wè si m te ka ba ou on ti kout pous. Pafwa, kòm m konn tande yo toujou di, konsèy vaut mieux que l'argent. Delimite tèt ou. À la prochaine.